Mwen salye nou, m pote yon nouvo videyo pou nou. Nou pa konn abitye wè jan de videyo sa yo sou chanèl mwen an. Ki videyo l ye? Mwen pral rele moun a ti bwat telefòn sa, mwen pral di yo ke mwen pa gen kòb, mwen grangou, pou yo voye kòb pou mwen. Alo? Alo? Wi, wi. Wi, silvouplè ou ka fè m kado 5000 goud? Padon? Ou ka fè m kado 5000 goud? Èske m kapab? Wi. Èske m ka fè kisa? Kado 5000 goud. Wi, m pa resevwa w byen. Èske ou ka fè m kado 5000 goud? Èske m ka fè w kado kisa? 5000 goud. 10 000 goud? Wi. Oh, sa m ka achte? Anyen, ou ka jis fè m kado l. Ah, ebyen, m ap ba w nimewo pou al chache kòb Petro Caribe a. Ou pa konn fè zèv tou? Ou pa konn fè zèv tou? M ap ba w nimewo pou al chache kòb Petro Caribe a, y ap ba w ladan l. Alo? Wi, alo. Wi. Wi, silvouplè, ou ka fè m jwenn 5000 goud? Silvouplè, ou ka fè m jwenn 5000 goud nan men w? Kisa pou w jwenn? 5000 goud. 5000 goud? Wi. Epi, se kiyès sa k ap pale? Ou pa konnen m. M pa konnen w, ou ka konn anben, m mare bòlò, m mare bòlò twòp, ou pa reponn, ou pa reponn 5000 goud la. Bon, kot sa w pa ka bay la la? Anben, kot sa m pa ka bay la? Sa w te ban m kredi a. Kòman w pale la? Ok? Kòman w pale la? M pa te konn wè w non. Kòman w pale la? Anben, ou pale a. Kijan m pale? Yo mande w bagay w ap vin di jan m pale a. Ou anvi viv a moun? Fò w sèvi papa. Fò w sèvi ou pa konn viv a moun? Fòk ou sèvi, ou pa konn viv a moun? Fòk m sèvi si m pa sèvi a moun, anben, lè w ap mare vòlò a, mwen pou m ap mare vòlò tankou pou m ka jwenn 5000 goud ba w. Wi, o, kot sa w pa ka bay la? Anben, wi, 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 kot sa m pa ka bay la? Lè w ap mare vòlò a, mwen, m ap mare vòlò tankou pou m ka jwenn 5000 goud ba w. E pa, men se kèl moun sa? A, non, non. Men fò w respekte figi moun tou wi frè pa m. Ou di fò m respekte figi moun tou. Oh, anben, pa konn. An konsa w kanpe la, konsa w kanpe la? Hein? Konsa w kanpe, konsa w fè l? Se kwa m kanpe, se kwa m fè l? Wi. Ou pa konn viv a moun tou? Ou pa konn viv a moun? Hein? Ou pa konn viv a moun? Si m pa konn viv a moun? Wi. Ou pa konn ba madanm ou, depi sou pale w m gentan wè ou pa konn ba madanm ou kòb wi. Hein? Depi sou pale w m gentan wè ou pa konn ba madanm ou kòb, si w gen madanm. Depi sou pale m wè m pa konn ba madanm mwen kòb, anben, men, madanm mwen, men, èske m kesyon? Kòman madanm ou ye a? Ou, enben. Sa w vle di pa la? M pa konprann ou non. Kòm m pa konn kiyès ou, sa w di ou ta vle fè, nenpòt, ou, e anfas ou pou di m pou m ba w 5000 goud la. Sa w t ap fè? Si m kanpe anfas ou mande w 5000 goud, sa w t ap fè? Anben, m pa t ap fè anyen, men anfas mwen, pou kanpe pou di m pou m ba w 5000 goud. Ou t ap ban m 5000 goud la? Si w ap ban m 5000 goud? Wi. Anben, men èske w 5000 goud ou ban m kenbe pou ou oubyen kèlkonk? Kon, kisa misye ap di m la? Anben, kisa ou di, kisa misye ap di? Ou rele m sou telefòn mwen, mwen sou telefòn mwen, ou di m kwa pou m ba w 5000 goud. Wi, men yo pa ka mande w li, si w pa gen w ap di w pa gen, w fini, ki tout pawòl sa w ap ban m la? Men, m pa konn kiyès, men èske w zanmi w ye pou mwen pou ou konnen m 5000 goud? Mwen menm di w sa deja, ou pa konnen m, m pa zanmi w. Gade w pa ka mesye. Kòman sa? Kote w wè l? Hein? Kòman sa? An malpwòpte mesye. An konsa w kanpe la menm? Kèt manman w tande papa.